Bonjou, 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 bonjou mes amours. Depi w tande vwa sa, ou deja konn kiyès li ye, se Melouse Melo ki antre nan kay la pou maten an ki se 5 me a, mes amours. Pran kaye w, pran lapisèl, bèl bebe, m pral met bagay nan men w. Pou maten an la, mes amours, anvan m ale pi lwen, ban m pran ti tan mwen mèsi chak bèl nouvo abòne. Mèsi bèl mwen dèske ou abòne, ou p ap egrèt. E mèsi avèk ou menm ki te la depi nan kòmansman jiska prezan, ou p ap regrèt. Men. Epi mes amours, mwen vin avèk 6 boul ou pral jwe ak Melouse Di Melo pou maten an la pou plis lajan. Mwen vin avèk 41 pou 63 59, 3 bèl pwobabilite, 3 bèl konbinezon. Mwen vin avèk 65 pou 25. Epi mes amours, jwe pou genyen, dispo New York, Florida, ou menm ki Sendomeng, pa neglije tante chans ou nan la primera, la suerte ou real. Ebyen bèl bebe m yo, men kòman l te ye nan VIP m yè swa, malerezman m te bay 32 pou VIP m te jwe pou plis kòb kraze pou plis lajan, li pase kòm twazyèm lo. Sa pa anyen, jodi a la n ap pete bouda nèg yo, jodi a la n ap kraze bank, n ap wonmpe banka, n ap fè kòb. Ebyen mes amours, mwen vin avèk 65 25 pou ou. Ebyen mes amours, mwen vin avèk 83 pou ou 35. Sa se bèl konba pwobabilite, bèl konbinezon ou pral jwe ak Melouse Melo jodi a la ki se 5 me an pou plis lajan. Pran kaye w, pran lapisèl ou, mete lajan w la, ou pral kòmanse fè kòb ak Melouse. Depi soti premye a, pase nan 5 epi rive 22. Pran kaye w, pran lapisèl ou, met lajan w pre pou wonmpe banka, pou kraze bank, pou regle tout sa w gen pou regle. Pòv pa gen fanmiy bèl bebe. Lajan al kay lajan. Pa pè depanse bèl bebe, pa pè pèdi pou genyen. Depi w pè pèdi, kòman w pral fè genyen? Fò w pa pè pèdi pou genyen. Ebyen mes amours, ou menm ki enterese de VIP a, ou menm ki bezwen 4 bèl pwobabilite konsa, e nan pami 4 bèl pwobabilite a, ou gen chans pou jwenn 2 boul pou jwe pou plis kòb, e nan ki tiraj ou ka jwe l pou plis lajan tou. Ebyen mes amours, pa neglije ekri. Depi w wè l fè 4 è deja gen konbinezon nan men w pou w al fè kòb ou cheri. Ebyen pa neglije ekri nan +1 809 516 38 19, vin fè lajan ak Melouse Melo, vin wonmpe banka, vin refize lajan, vin pran 2 konbinezon pou jwe pou plis kòb e nan ki tiraj ou kapab jwe l pou plis kòb cheri m yo. Ebyen men boul ou pral kore ansanm avè m ki se 42 51 92 78, sa se boul ou pral kore avè m selon posiblite w, selon fon w. Ebyen pou maten la m vin avèk ti maryaj pou ou, ou menm ki pa gen kòb pou jwe boul yo. Sa pral depan, ou kapab leve avèk 100 goud, ou ka leve a 50 goud. Ebyen ou gen chans pou fè ti maryaj ou cheri, si w ka vire l 4 pwent, fè l 4 pwent, si w ka vire ti maryaj yo 2 pwent, fè l 2 pwent. Epi fè lafwa. Fè lafwa epi al jwe cheri. Lafwa se yon gwo bagay li ye. Depi w gen lafwa, w ap reyisi nan lavi. Ebyen mes amours, ou menm ki se fanatik boul pè, mwen vin a 3 ti boul pè pou ou ki se 11 44 33, ou menm ki se fanatik boul pè, sa pral depan de desizyon w. Ou ka pran nan boul, 6 boul pou jwe pou plis lajan, epi ou pran 3 ti boul pè ou, try ou fè maryaj ansanm avè yo. Degaje w pou fè lajan bèl bebe. Mete entèlijans ou deyò pou fè kòb, paske depi w pòv, ou pa gen fanmi. Ebyen mes amours, m vin a 51 pou 92 65 83 42 11 59 02 63 23. Ebyen mes amours, ou menm ki ka jwe ti maryaj yo jwe. Ou menm ki ka jwe 6 boul yo avè m jwe yo. Try pou fè lajan. Mete entèlijans ou deyò, met kwayans ou deyò, fè l tounen yon sentiwon, pase l nan senti w, pou ka konbat avèk lavi an. Ebyen mes amours, pa neglije ekri m nan +1 809 516 38 19. Vin fè lajan ak Melouse Nimelo, vin wonmpe banka ak Melouse Nimelo, vin fè kòb. Ebyen mes amours, m te kontan rejwenn nou maten an, se te zanmi pa w, fanmi pa w, Melouse Nimelo, n ap wè ankò nan lòt videyo. Ciao!